Nan kisa entwisyon ye? L'intuition est une fonction de l'esprit humain par lequel il reçoit continuellement des informations de l'Esprit de Dieu. Entwisyon se lòske espri w, lè espri w resevwa yon revelasyon oubyen yon enfòmasyon de la part de Dieu, le processus s'appelle intuition. Men enfòmasyon ke ou resevwa lan men Bondye a, li rele revelasyon. An nou di revelasyon. Donk, en d'autres termes, nous recevons la révélation par intuition. Entwisyon pèmèt ou resevwa revelasyon de la part de Dieu. Gade kisa lapot Pòl di pa rapò a sa dan Ephésiens chapitre 1er, versets 17 et 18. Nan Ephésiens chapitre 1er, versets 17 et 18, li priye pou yo. An nou li, gade pou nou wè ki priyè li fè. Li di konsa: mwen priye afin que le Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ, li di le Père de gloire, epi li di konsa, ba ou kisa? Vous donne un esprit de sagesse et de révélation dans sa connaissance. Epi gade vèsè 18. Li di, men kòman pou kapab resevwa revelasyon et connaissance dans sa connaissance, li di, je prie qu'il illumine les yeux de votre, en d'autres termes, ou resevwa revelasyon lorsque les yeux de votre cœur ouvè. Sa vle di, pandan trè trè lontan, pandan trè trè lontan m ap li vèsè sa a, e m pa t janm ka konprann sa sa vle di, Bondye vle di lè l di les yeux de votre cœur li ouvè. M sonje lè m ap li Bib mwen, pandan lontan, m ap imajine nan lespri m kè m ki gon boul je ladan l. M wè bagay sa te toujou ban m pwoblèm, les yeux de votre cœur, m ap gade m wè, oubyen kè m, m gade m wè de pati nan kè m, chak gon boul je k ap gade m, m di bagay sa dwòl, men. Kote lapot Pòl qu'il illumine les yeux de votre cœur? Men se lè m vin konprann ke cœur est synonyme d'esprit, se lè sa m vin konprann sa l vle di. Lè l di qu'il illumine les yeux de votre cœur, le cœur c'est synonyme de l'esprit. Oh Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Lè l di qu'il illumine les yeux de votre cœur, sa vle di qu'il illumine les yeux de votre esprit. Se pa yon kè ki gen de boul je ladan l. Se espri w ki rele le cœur. Paske Grégory ki kanpe la, ou wè Grégory sa, men se twa Grégory. Pou Grégory ki egziste a, gen twa Grégory ki mete ansanm, ki fè Grégory ki devan w lan. Lè w ap gade m la, w ap gade Grégory kò a. Men anndan Grégory kò a, gen de lòt Grégory ankò ki sanble avèk Grégory kò sa. Si w wè l dans le monde spirituel, menm san kò la, w ap rekonèt ke se Grégory. Èske n avè m? Èske n avè m? E de Grégory ou pa wè yo, youn rele nanm lan e lòt la rele espri a. E menm jan kò a gen pye, li gen je, li gen zòrèy e pou l tande, li gen je pou l wè, li gen pye pou l mache, se konsa nanm lan tou avèk espri a, e nanm ou espri, li gen pye pou l mache tou, li gen zòrèy pou l tande, li gen je pou l wè. Lè l di qu'il illumine les yeux de votre cœur, sa vle di qu'il illumine les yeux de l'esprit. Grégory ki espri a, ke Bondye ouvè zye espirityèl Grégory sa pou l wè. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Paske li posib ke fizikman ou wè e espirityèlman ou avèg. Ah, ou pa tande sa m ap di w la la. Li posib ke fizikman ou wè, men espirityèlman, li posib ke yon moun se yon Bartimée espirityèl. Lè w yon Bartimée espirityèl, sa vle di kò w wè, men zye espirityèl ou pa wè. Pòl di, mwen priye ke les yeux spirituels ou genyen, ke yo kapab ouvè e ou kapab kontanple les choses de Dieu. M deklare ke zye espirityèl ou ap ouvè. M deklare ke zye espirityèl ou ap ouvè. M deklare ke zye espirityèl ou deja ouvè. Alelouya. Pòl di, m priye ke nou kapab gon espri de sagesse et de révélation. E zye espirityèl nou ouvè pou nou kapab konprann. Mentnan gen twa bagay m ta renmen w ekri pa rapò aux révélations de Dieu. M ta renmen w ekri. Nimewo 1, m ap sinyale yo, apre sa n ap ekri sou yo. Nimewo 1, ou bezwen resevwa les révélations de Dieu. An nou di resevwa. Dezyèmman, ou bezwen jije les révélations de Dieu. An nou di jije. Twazyèmman, ou bezwen agir sur les révélations de Dieu. An nou di agir. Premye bagay nou bezwen konprann, se pa rapò a revelasyon. Revelasyon. Mentnan, gon moun ki kapab mande, Alò, ban m fin eksplike nou sa. M ava eksplike sa à la fin du message. Tande, premye bagay ke mwen avè w bezwen konnen, nou bezwen resevwa des révélations de la part de Dieu. Fò nou gon espri de revelasyon ki pèmèt ke nou resevwa revelasyon de la part de Dieu. Mentnan, youn nan rezon ki fè mwen avè w nou pa resevwa revelasyon de la part de Dieu, se paske anpil fwa n ap tann pou Bondye pale yon jan, men Bondye pale yon lòt jan. Èske n avè m? E n ap tann pou Bondye pale yon jan, men Bondye pale yon, kisa? Yon lòt jan. Trè, trè enpòtan. E avan m eksplike w ke menm kòman Bondye pale, ou bezwen rann ou kont ke gen diferan fason ke w kapab resevwa enfòmasyon. Men enfòmasyon ki pli enpòtan ke mwen avè w kapab resevwa, se enfòmasyon ke nou resevwa nan men Bondye. Ou ka resevwa enfòmasyon sou entènèt. Ou ka resevwa enfòmasyon nan liv. Ou ka resevwa enfòmasyon lekòl. Men enfòmasyon ki pli enpòtan k ap chanje lavi w, se enfòmasyon ke w resevwa de la part de Dieu. Est-ce que ça va? E lè w resevwa enfòmasyon sa yo, yo rele revelasyon de la part de Dieu. An nou di revelasyon. Mentnan, anpil fwa mwen menm avè w, anpil fwa mwen menm avè w pa resevwa de revelasyon de la part de Dieu, epi nou di konsa ke Bondye sanble l pale ak lòt moun, li pa pale avè m. Men an reyalite, ce n'est pas vrai. Labib di konsa ke au commencement était la parole, et la parole était Dieu. Sa vle di, lapawòl pa ka pa pale. Kisa m di? Lapawòl pa ka pa pale. Kòman pou l, bon, ebyen, si l pa pale, li pa lapawòl. Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Bondye ke n ap sèvi a, se lapawòl menm. Kòman lapawòl ka fè pa pale? Dye toujou ap pale. Pwoblèm nou se pa pwoblèm Bondye pa pale. Pwoblèm nou se pwoblèm lèzòm pa tande. M ap reprann ankò, wi. Pwoblèm nou genyen se pa pwoblèm Bondye k pa pale. Pwoblèm ki genyen se yon pwoblèm mwen avè w nou pa tande. E sa k fè nou pa tande? Paske n ap tann pou Bondye pale yon jan. Anpil fwa, mwen menm avè w, lè n ap tann pou Bondye pale, n ap tann pou Bondye pale, e n ap tann pou Bondye pale jan nou pale a. E lè m leve, y ap pale kreyòl avè m. Lè m vini, lè m al lekòl, yo aprann mwen pale fransè. Lè m vini isi, mwen pale anglè. Si w t al Sendomeng, ou pale ann espanyòl. Donk, kounye a, kisa k ap pase? Chak tan n ap tann pou Bondye pale, n ap tann pou Bondye pale menm jan manman nou te pale avèk nou, papa nou te pale avèk nou, frè nou pale avèk nou. N ap tann pou Bondye pale kreyòl oubyen fransè oubyen anglè. Men, ki pwoblèm ki genyen? Langaj sa yo se langaj natirèl, se langaj dèzòm ke yo ye. Lè Bondye ap pale, majorite di tan, lè Bondye ap pale, li pa pale langaj imen, li pa pale langaj natirèl, li pale langaj espirityèl. Sa k fè sa? Paske Dieu est esprit. Puisqu'il est esprit, li pral itilize le langage de l'esprit pou l kominike les choses de l'esprit. Li pa pral itilize langaj natirèl. E puiske la majorite du tan, n ap tann pou Bondye vini, epi pou l di nou, fè sa, pa fè sa, al kote sa, al kote sa, n ap tann pou Bondye pale kreyòl. Tandis ke Bondye pa pale kreyòl. Majorite du tan, Bondye pa pale langaj natirèl. Gade sa pou w pa panse se yon bagay m ap envante ba ou. Gade 1 Korentyen chapitre 2, vèsè 13 jiska 15. Nou pral li ansanm. 1 Korentyen chapitre 2, vèsè 13 jiska 15. Ann nou li ansanm. Gade kisa l di. Li di kisa? Nous parlons non avec des discours qu'enseigne la sagesse humaine, men l di ceux qu'enseigne l'esprit. Fò n kanpe la, wi. Sa vle di, il y a les discours de la sagesse humaine. Èske legliz avè m? Il y a les discours de la sagesse humaine et il y a les discours de l'esprit. Ah, èske w avè m? Èske w avè m? Èske w avè m? Sa vle di, menm jan yon moun ka kanpe epi l pran yon mòso papye, li fè yon diskou an fransè, li fè yon diskou an anglè, li fè yon diskou an espanyòl, sa se yon diskou imen. Labib di menm jan lèzòm konn fè diskou yo, Sentespri de Dye konn fè diskou pa l. Eksepte lè l ap fè diskou pa l, li fè l nan lang pa l. Èske w suiv mwen? Donk, li di, nous parlons non avec les discours qu'enseigne la sagesse humaine, mais avec ceux qu'enseigne l'Esprit. Sa vle di Lespri gen diskou pa l. Epi gade ki sa l di. Li di, employant, ki sa l di? Un langage spirituel pour les choses. Sa vle di gen langaj natirèl e gen langaj espirityèl. Menm jan w wè kreyòl, anglè, fransè, espanyòl egziste, sa yo ki sa yo ye, se langaj natirèl. Yo pa sot nan syèl. Se yon pakèt òm ki reyini ansanm, yo kòmanse kominike antre yo, epi yo envante kreyòl. Se yon pakèt blan ki reyini ansanm, yo kòmanse pale antre yo, yo evite fransè. Lang sa yo pa sòti nan syèl, se sou latè yo sòti. Yo se langaj natirèl. Kounye a, lè n ap tann pou Bondye pale avè nou, n ap tann pou Bondye itilize langaj ke lèzòm konstwi a pou pale avè nou. Gen kèk fwa, lè l bezwen atire atansyon nou, li ka fè l. Men sa reprezante yon eksepsyon a la règ. La majorite di tan, lòske Bondye ap kominike, Labib di il utilise un langage spirituel pour les choses spirituelles. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Èske legliz konprann sa m ap di a la? Donk, quels sont les langages spirituels? Ban m ba w kèlke egzanp langaj espirityèl. Ou menm ou pale fransè. Ou pale fransè, ou pale espanyòl, ou pale anglè, ou ka pale alman, ou pale kreyòl. Sa se langaj natirèl. Men lè Bondye li menm li vle kominike avèk yon bagay avè w, gen kèk fwa l gen dwa pale rèv. Gen lè l gen dwa pale vizyon. Gon lè l gen dwa pale yon chan l met sou kè w. Gon lè l gen dwa pale yon fado. Gon lè l gen dwa pale yon entwisyon. Gon lè l gen dwa pale yon sansasyon. Gon lè l gen dwa pale yon memwa. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Ban m fè w konprann, ban m fè w konprann, ban m fè w konprann. E sa m ap di w la la, si w penetre l, w ap rantre nan yon lòt dimansyon nan relasyon avèk Bondye. Apeprè 2 zan de sela, yo te envite m pou m al preche yon kote. M al preche kote m te sipoze al preche a. Epi nan maten m leve, m leve pou m priye. Epi lè m fin priye, m renmen nan fen priyè mwen, nan kòmansman priyè mwen, e jeneralman m pale, men m renmen nan fen priyè a pou m di, Senyè, m fè tout priyè a ap pale, m fin pale, kounye a m ta renmen ou menm pou pale avè m. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Paske la prière n'est pas un monologue, la prière est un dialogue. Ce n'est pas un monologue. Kote w vini ou pale, ou pale, ou pale, c'est un dialogue. Lè w fin pale, fò w pran tan w kounye a pou fè silans pou Bondye pale. Èske n avè m, hein? E m souvan di sa, nan lapriyè, se pa sa w di a ki chanje w. Se pa sa w di a ki enpòtan. Pati ki plis enpòtan nan lapriyè, se pa pale a. Sa w di a, se pa li ki enpòtan. Se sa Bondye di a, se li ki enpòtan. Paske sa k pral chanje lavi w nan priyè, lè w al nan lapriyè, sa k pral chanje lavi w la, se pa sa w di a. Se apre w fin priye a, sa Bondye di a. Lè w pran l, ou obeyi l, ou mete l an pratik, se li k chanje lavi w. Sa vle di pati k pli enpòtan nan priyè a, se pa pale. Pati k pli enpòtan nan priyè a, se tande. Èske n avè m, hein? Paske se avèk yon pèsonaj reyèl. Donk, m renmen nan tan de priyè mwen, apre m fin priye, epi pou m antre nan yon tan de silans. Epi pou m di, Senyè, pale avè m. Donk, m fin priye, epi m antre nan yon tan de silans, m di, Bondye, pale avè m. Epi soudènman, se kankou nan yon pousyè de segond, nan yon pousyè de segond, epi m wè yon imaj ki flache devan m, flap, imaj la pase. Mentnan, majorite de pèsòn, ou gen dwa vini epi ou gade w wè yon imaj pase devan w, epi w pa ba l enpòtans. Ah, ou di petèt se jis imajinasyon, men mwen menm mwen konnen ke gen diferan nan langaj espirityèl. E m konnen youn nan langaj espirityèl ki egziste, se yon langaj yo rele vizyon. Vizyon se yon imaj Bondye fè pase devan w, li gen dwa nan yon segonn, rapidman, li pase devan lespri w. Epi w pa ba l enpòtans, men l vle di yon bagay. Si w pa ba l enpòtans, ou pa janm konn sa l vle di. Men si w ba l enpòtans, w ap rann ou kont ke Bondye gen yon bagay l ap kominike. Donk, piske m konnen gen diferan nan langaj de l'esprit. Gen kèk fwa, Bondye ka pale vizyon, li ka pale rèv, li ka pale yon sansasyon, yon entwisyon ke w gen. M konnen diferan nan langaj Bondye pale, m konnen vizyon se youn nan langaj sa yo. Donk, lè m gade m wè gon imaj ki flap, ki frape devan m, ki imaj ke li ye? M gade m wè yon ti pye bwa, yon ti pye bwa ki nan yon po. Yon ti pye bwa, Letènèl jis flache devan m, yon ti pye bwa, ti pye bwa ki nan yon po. Sa sèlman m wè. M sèlman kanpe, epi m gade m wè gon ti pye bwa ki nan yon po ki flache devan m. Epi, soudènman, lè m wè sa, m mande Bondye, kisa pye bwa sa a sinifye? Epi soudènman, li fè m sonje. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Il est comme un arbre. Kou m di Bondye, kisa ti pye bwa sa sinifye? Li di m, Sòm premye, il est comme un arbre. Heureux l'homme, il est comme un arbre. Soudènman, m gade m wè ti pye bwa sa Bondye fè m wè a, se yon moun li ye. Se yon moun li reprezante. Epi m sonje gon lòt bagay m te wè nan ti pye bwa a tou, men m sonje ti pye bwa flache devan m, e soudènman nan espri m, mwen konnen se yon pye bwa ki fèt an plastik. Men Bondye pa fè pye bwa plastik. Se lèzòm ki fè pye bwa plastik. Pye bwa natirèl pa fèt an plastik. Se pye bwa atifisyèl ki fèt an plastik. Soudènman, lè Bondye montre m ti pye bwa a, epi l fè m sonje, il est comme un arbre, men li an atifisyèl, sa vle di soudènman, Bondye fè m konprann ke m gen pou m rankontre avèk yon moun atifisyèl. Sa vle di yon moun ki fo, ki fake, ki pa natirèl. Soudènman, m konprann sa, epi m te gen pou m al preche, m antre nan mesaj, bagay, m gen diferan mesaj m pral prepare, epi sa totalman pase m a lespri. E soudènman, m al vin preche nan aswè, epi pandan m ap prepare pou m al preche, yo di m gon moun k ap mande pou mwen. Ki parèt legliz kote m t ap preche a, yo di m gon moun k ap mande pou mwen, ki ensiste ke l pale avè m. E jeneralman, sa ke m pa fè lè m pral preche, sitou lè m pral preche, m evite konvèsasyon an lè m pral preche, jeneralman pou pwoteje lespri m. Men m santi nan kè m, se pou m pale avèk moun. Èske w ap swiv mwen avè mwen? Èske w ap swiv avè mwen? Pandan m la, m gen diferan langaj espirityèl ki gentan pase la, wi. M sòti de vizyon. De vizyon, men m di w soudènman, nan vizyon an, mwen konnen pyebwa sa fèt an plastik. Kòman m fè konnen l fèt an plastik? I don't know. M jis konnen. Èske n avè m? M pa manyen l, m pa, men m jis konnen. Ou pa janm wè nan rèv, lè w nan rèv, gon seri de bagay ou konnen nan rèv, kòman w fè konnen l, ou jis pa konnen, men lè w annik parèt, konbyen moun sa rive? Nan lemonn espirityèl, ou pa al lekòl oubyen ou pa al nan liv pou w etidye yon bagay. Nan lemonn espirityèl, konesans se yon konesans imedyat. Kòman w konnen l? Ou just konnen l. Èske legliz konprann sa m ap pale a la? Soudènman, m just konnen. M wè pyebwa, soudènman, m just konnen ke pyebwa m wè a se yon pyebwa plastik. Dèfò, yon pyebwa atifisyèl. Sa vle di, m sòti de vizyon, m antre nan entwisyon, ki yon dezyèm langaj. E lè m rankontre, lè moun nan vini nan pli ta, li vini pou l mande pale avè m, jeneralman, se pa nan prensip mwen pou m antre nan konvèsasyon avan m preche, men m santi m gon pouse. M gen antre nan yon twazyèm langaj, wi, la. M antre nan yon twazyèm langaj, wi, èske w avè m? Èske legliz la? Labib di konsa, Jezi pouse par le Saint-Esprit, l ale dans le désert. Se yon langaj, se yon langaj. Pouse a, se le Saint-Esprit de Dieu k ap pale avè l, k ap di l an langaj, men l pa di l an kreyòl, li pa di l an fransè, li ba l yon pouse. Ayayay! Èske legliz konprann sa m ap di a la? Pouse a se yon langaj, entwisyon an se yon langaj, vizyon an se yon langaj. Lè l ap pale, li pa pale kreyòl, li pale pouse, li pale entwisyon, li pale rèv, li pale vizyon. Tout sa yo ye, sa se langaj espirityèl k ap kominike w yon bagay. Men soudènman, byen ke l pa nan prensip mwen pou m fè rankont dabò, men m santi m gon pouse pou m rankontre avèk misye. Epi m di l, vini. Fè misye antre. Lè misye antre, l vini, l kòmanse pale de choz avè m, eksetera. Li rale curriculum vitae l, bagay, eksetera. Li gen tèl tan l ap preche, eksetera. Li mache lakay tèl pastè, eksetera, eksetera. Epi l ap ban m bagay, donk m fè metriz mwen tèl kote, m se pastè de la jenès tèl kote, l ap ban m tout kourikoulum vitae pou l mennen m nan yon sèl fraz. Li di m, frèl fraz l ap mennen m ladan l lan, jou w ta renmen enplante yon legliz nan zòn nan, m ta renmen se mwen ki pastè a. Epi soudènman l di m sa, epi le Saint-Esprit de Dieu raple m, li di, men moun mwen te montre w maten an, se yon moun atifisyèl. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Lè Bondye raple m sa, otomatikman m fè koneksyon an nan lespri m, epi m poze misye yon kesyon, paske l te di m li te pastè de la jenès nan legliz kote l. M mande l nan ki legliz ke w mache, tèl bagay, li di m legliz la, eksetera, eksetera. E il arrive que legliz li di l mache a, se yon pastè ke m konnen trè byen, ke mwen apresye, ke m te konn menm imite lè m te fèk kòmanse ap preche levanjil. Epi m di, misye, ou mache nan tèl legliz, ou se pastè de la jenès nan legliz sa a. Ou vin pale avè m jou m ap enplante yon legliz pou m mete w responsab kòm pastè. Pastè pa w la, èske w pale avè l deja? Non. Èske w te di l ou ta pral rankontre avè m? Non. Èske w te di l ou ta pral ofri tèt ou pou pastè yon lòt legliz a pastè Grégory? Non. M di misye, ou delwayal. Ou delwayal. Yon pastè fè w konfyans avèk lajenès li. Kounye a, ou pral jwenn yon lòt pastè pou enplante legliz avè l, ou pa menm gen ase de respè pou li pou di men ki entansyon w. Men w konnen m pral mare konplo avè w pa anba, epi pou al pran yon gwoup, kiyès ou ta pral pran pou kòmanse legliz la? Lajenès legliz lan, pastè. M di misye, w delwayal. E toutotan w pa ranje kò w pou sèvi byen, ou pa gen okenn kote, menm si w gen metriz nan teyoloji, ou pa gen okenn kote ou prale, paske karaktè w pa bon. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Men w konn sa k pase? M te ka annik vini antre nan konvèsasyon, piske misye tèlman pale byen, byen abiye, byen prezante, jèn, fouge. Si Bondye pa t gentan pale avè m nan maten, se konsa m te konn annik vini epi m pran nan pyèj tou. Epi, m ta pral di Bondye pa t pale. Se pa ke Bondye pa t pale. Men, si lè m te gade ti pyebwa a, m te di l sa se imajinasyon, bagay. Paske se yon ti bagay ki pase nan yon pousyè de segonn ki pase devan m. Si m te annik pa bay sa valè, m di, ah, siman se imajinasyon m, ban m tann pou Bondye desann an pèsòn pou l ap di m an pawòl, an bon kreyòl oubyen an bon fransè. M te ka rate revelasyon de la part de Dieu, epi m tonbe nan tèt chaje, epi m di Bondye pa t pale. Èske legliz konprann sa m ap di a la? M deklare pandan semèn sa, tout jan Bondye pale, w ap konprann. Tout jan Bondye pale, w ap tande. Tout jan Bondye pale, w ap obeyi. Tout jan Bondye pale, w ap konekte. Si w konprann sa k di a, di glwa. M ta renmen w konnen lè w ap mache avèk Bondye, tout bagay gen siyifikasyon yo, wi. Lè w tande yon ti pawòl dou e leje, ki pa menm fò, menm yon ti pawòl, ti pawòl la, li gen enpòtans, li se yon langaj, parce qu'il parle dans un murmure doux et léger. Lè w gade w fè yon rèv, epi w gade w wè rèv la twouble w, li rete avè w, se yon langaj, li sinifye yon bagay. Lè w pral nan yon randevou, epi soudènman, ou wè gon imaj ki flache devan w, kèlkeswa sa l ye a, li gen yon siyifikasyon. Mentnan, sa k fè w pa konprann li? Ou pa konprann li paske w pa ba l enpòtans. Paske Letènèl, men kòman, lè l vle pale avè w, li ba w yon ti bagay epi pou l wè si w ap ba l enpòtans. Si w ba l enpòtans, li ba w plis. Labib di konsa ke lè Bondye te bezwen rele Moyiz pou l te fè de grandes choses avè l, pandan Moyiz ap regle koze l, Labib di, il faisait paître le troupeau de Jéthro, son beau-père. Sa sa vle di? Pandan Moyiz ap fè travay li, l ap teke bèf, l ap teke brebi, epi pandan l ap teke brebi, li bizi, l ap regle yon pakèt bagay, brebi ap fè bri nan tèt li. Labib di konsa, li gade l wè un buisson. Pandan l ap mache, l ap teke brebi, il vit un buisson qui était tout en feu, mais le buisson ne se consumait point. Sa vle di, pandan l ap mache, l ap fè travay li, Bondye fap, li fè l wè yon vizyon. Li fap, li mete yon imaj devan l. Ki imaj li wè? Li wè yon pyebwa ki pran dife, men l pa boule. Labib di Moïse se détourna pour voir. Nan Egzòd chapitre 3, lè w rive lakay ou a gade l. Labib di Moïse se détourna pour voir. Labib di quand l'Éternel vit que Moïse se détourna pour voir. Quand l'Éternel vit que Moïse kite travay li, li fè yon ti kite bèt yo, il se détourna pour voir. La Bible dit, alors l'Éternel dit, enlève les chaussures de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est saint. J'ai vu la souffrance de mon peuple, j'ai entendu les cris que les font pousser ses oppresseurs, et je suis descendu, et mwen chwazi pou, ay, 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 ay. Sa k fè Moïse jwenn tout pawòl sa yo, se paske il se détourna pour voir. Anpil fwa, Bondye revele nou dè choz, li gen dè imaj, li ba w yon imaj, li ba w yon pouse, li mete yon chan nan kè w, li mete yon bagay. Tout bagay sa yo se yon langaj. Si w pran tan w pou w al nan lapriyè, pou w di, Senyè, sa l siyifi? Eksplike m li. Mwen wè yon pyebwa ki nan yon po, ki atifisyèl, m pa konn sa l vle di. Epi kou w detounen w, epi pou w wè, ou mande kesyon, w al nan lapriyè, w al mande eksplikasyon, epi Letènèl kòmanse revele yo. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Lè Bondye ap pale avè w, majorite di tan, li pa pral pale kreyòl. Labib di, utilisant un langage spirituel pour les choses spirituelles. Lè w gon pouse pou yon bagay, li gon siyifikasyon. Lè w gon fado nan kè w, li gon siyifikasyon. Lè w genyen memwa de reminisans, ou rankontre avèk yon moun premyè fwa, ou rankontre avèk yon moun premyè fwa. Tande wi, ou rankontre avèk yon moun premyè fwa, moun nan parèt, li ba w lamen, li di m rele Joseph. Epi kou l ba w lamen, l rele Joseph, premye imaj ki flache nan tèt ou, li di w l rele Joseph, men ou menm imaj ke w wè, oubyen son ke w tande a, se Jacob. Li di w l rele Joseph, men w tande Jacob. Oubyen li di w rele Joseph, men moun nan di w l rele Joseph, lè w ap gade l, ou wè se imaj Jacob ke l ye. Jacob, kiyès li te ye? Yon nèg ki te vòlè de kabrit pou ou. Se yon nèg, lè w te piti, li te vòlè de kabrit. Men lè l parèt devan w, li di Joseph, ou menm ou wè Jacob. Ah! Memwa sa, Bondye ap di w yon bagay. L ap di w gon koneksyon ant nèg sa, jan w wè l byen abiye avèk bèl kò l la, gon koneksyon avèk Jacob ki te vòlò kabrit 24 an de sela. Atansyon, se yon atoufè k vin sou ou.